Ok, e sitwayen, ou an dirèk e sou Zen Lakay News. E ba nou pozisyon pa w e sou e nòt e ke CNN fè a, ki fè soti fè kwè ke e se Ariel Henry, Ariel Henry e enplike nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Kòman w konprann sa ou menm? Mwen salye jounal. Zen Lakay News. Mwen salye Zen Lakay. News. Mwen salye tout òditè, mwen salye tout pèp ayisyen. Mwen salye tout konpatriyòt. Jodi a, m pa bezwen CNN pou li di m sa. Pa bliye jodi a, lè prezidan Jovenel chwazi fè chwa, lè prezidan Jovenel fè chwa mesye Ariel, jou pou l sali la, mesye Ariel di li p ap ka sali jou a wi. Li p ap ka sali jou a. E apre 7 ou wè l kouri vini, apre 7 ou wè l kouri nan radyo, l ap fè demagòg. E lè yo poze l kesyon sou Freddy Badio, li se premye moun fè defansè Badio wi. Li di Badio pa kriminèl. E li vin e Badio te chèf kabinè Ariel lè l te minis enteryè wi. Félix Badio te chèf kabinè Ariel lè l te minis enteryè. Fò m fè peyi a konn sa maten an. E Ariel di Félix Badio pa yon kriminèl, li pa t ap janm fè bagay konsa. E apre yn semèn davans, yo di a e PM, kilè w te pale a Badio? Li di m pa t janm pale a Badio. E apre yn fil de tan, Ariel pral konfime l te pale a Badio. E lè al rale, lè al mande, w al mande tout lè Ariel pale a Badio yo, yon sèl moun ki ka ba ou l, Digicel ap ba ou l. E lè, se poutèt sa, Ariel avèk akolit yo te kouri voye minis la, komisè gouvènman ale, se paske komisè gouvènman fè djòb li, lalwa ba li, li mande, li entegre, li fè ankèt li, e li mande Digicel voye rapò mesye Ariel a Félix Badio. Ebyen lè voye l ba li, epi kounye an, li fin travay li, epi kounye an li mete mesye Ariel pou l entèdiksyon depa, pou l pa kite peyi a. E wè lè sa, ebyen tout gwoup Ariel, bandi, kriminèl san lwa san fwa, Ariel sòti, li kouri revoke komisè gouvènman an. E aprè yon ti tan wè l revoke minis jistis la. Se poutèt pou dosye a pa t janm mache, pa t janm fè swivi. Jodi a pa gen anyen tou Ariel inosan nan lanmò Jovenel Moïse. Ariel li ne kriminèl. Paske pa bliye, yon moun k ap sèvi avèk Baberkyou pa ka pa kriminèl. E jodi a. E kòman w konprann sa, e nou konnen ke e manda ansyen e chèf deta, ebyen prezidan Jovenel Moïse t ap fini 7 fevriye 2022, se lè sa ke li te di ke manda l ap fini, e nou wè ke se Ariel e t ap fè kontinite e rès manda prezidan Jovenel Moïse, nou wè ke manda prezidan Jovenel Moïse fini, e Ariel toujou rete nan tèt peyi a. Kòman w konprann sa ou menm? Yè, sa fè mwen salye senatè Joseph Lambert, ankadre prezidan asanble nasyonal la, yè li asime sa rele responsablite ankadre prezidan asanble nasyonal pou l te pale a nasyon an. E nan adrès a nasyon an, e li tou di mesye Ariel, manda mesye Jovenel pran fen, e ou menm tou, li ta pa bliye, li ta kiyès ki te nome Ariel? M ap mande Ariel, èske li te pase devan palman? Mesye Ariel, mwen wè jodi a li met tèt li nan ti bobo, li met tèt li kòm chèf de gang, e li panse li ka ba moun presyon. E jodi a l ap poze dwèt yè swa, li pa menm di anyen serye, li ap vin di li pral arete Montana, li pral arete Lambert, li pral arete Youri Latortue, li pral arete klas politik, e li menm poze dwa l pou di l ap arete moun ki siyen sa kòm Montana. E jodi a, pa bliye, li gen yon dosye kote li patisipe nan asasina yon prezidan de la repiblik, epi jodi a li pa rann tèt li bay lajistis non. Epi jodi a, ou wè se Ariel sa a k ap vin fè moun pas dwa. Se vre sa. Wè maten an, m wè, m te bay klas pou sa lè pou te reponn li, mwen pa t janm reponn li. Mwen an kalite kòdonatè OMJP, se Mouvman dè Jèn Pwogresis, nou asime sèl nou reponn Ariel. E nou di Ariel, zepina pa pou manman, manman pa pou zepina. Jodi a nou pa nan griyen dan. E nou wè e ansanm de sinyatè akò e 11 septanm oubyen Montana oubyen sa l te ye a, e nou wè ke nou te leve kont Ariel Henry e nou t ap di konsa fòk li respekte akò a. Men e kisa ki ta lakoz ke kisa l pa respekte nan akò a ki ta fè kwè e nou nan lari e n ap mobilize pou nou di respekte akò a? Jodi a mwen, an kalite siyatè akò de Montana, m pa nan kò nan afè 11 septanm, paske kiyès nan 11 septanm? Mesye jodi a, m pa ka konprann nèg SDP yo. Jodi a y al chita avèk Edna Joie. Y al chita avèk Jeantel Joseph. Jeantel k ap ba moun bal nan tèt. Edna Joie k ap joure moun. Jodi a, nou gen yon ansyen direktè jeneral ministè de lenteryè, non l enplike nan masak Lasalin, masak Bèlè, masak nan geto. Jodi a, ou wè se nèg sa yo k al siyen akò avèk Ariel 11 septanm. Epi jodi a, ou wè se menm moun sa yo k al lonje, se menm SDP, se menm Fizyon, se menm Inite, se menm PHTK, e menm, ou konn sa fè m lawont, m wont plis pou Moïse Jean Charles. Wè Moïse ki va chale nan mitan moun sa yo. E jodi a Moïse ap defann Ariel. Mwen kwè ou te nan lari an tou nan mobilize kont ansyen prezidan Jovenel Moïse atravè de manifestasyon, de mouvman ke nou menm nou te reyalize anndan peyi a. Pa rapò avèk kesyon sa ke se sistèm nan ke nou bezwen chanbade, nou wè jiska prezan la, fòtadi peyi a t ap byen mennen. E kòman w konprann sa ou menm, tanke yon moun m pa konnen swadizan ki t ap batay kont prezidan Jovenel Moïse? Jiska mwen respekte mo m. Paske w t ap batay kont prezidan Jovenel. Mwen respekte mo m. M te di yon tranzisyon ripti. Lè m di tranzisyon ripti, se ke tout sistèm nan dwe chanje. Tout sistèm nan chanje. M te di 1, pou apre depa Jovenel Moïse, enben fòk gen jij, fò nou jwenn lajan Petro Caribe a, fòk gen jijman, moun ki viktim masak Bèlè, Geto yo, Lasalin, Matisan. Jodi a, jiska menm moun Bèlè pa gen lapè. Yo anba bal maten midi aswè. Fòk moun sa yo jwenn jistis. Enben jodi a, mwen menm mwen respekte mo m, paske wè moun sa yo, y ap viktim. E moun prizonye politik yo, yo imilye yo. Enben jodi a, gen moun nan prizon, nou gen prizonye politik tou, ki poko janm lage. E men nou wè ou di konsa ke pwosè, masak, ok, men se pa sa nou wè la. Nou wè se yon gagòt k ap fèt la, e pa rapò a moun ki bezwen e pòs, e moun ki bezwen ministè, e moun ki bezwen e meri. Men nou wè pa se tankou batay peyi k ap fèt la, nou wè se batay enterè k ap fèt la. Monchè zanmi, m felisite w wi. Jodi a, se retire pye m mete pye m. Jodi a, bann souf kout sa yo. Ou pa ki pou m avèk yo. Non, lè w pale de bann souf kout sa yo, ou kapab. Non, jodi a ou wè SDP, ou wè Verite, ou wè Inite, ou wè Majò Jan, Fizyon. Jodi a Fizyon sèlman. Sekretè jeneral Fizyon. Vis prezidan Fizyon, e li sekretè jeneral primati wi. E jodi a, li gen travo piblik nan men l wi. Sa, madanm sa ki rele Edmond Beauzile la, se yon ti kriye li ye. Lè w wè Edmond nan lari, e paske li pa jwenn manje wi. Depi Edmond jwenn manje, peyi mèt kraze wi. Jodi a kon SDP, peyi mèt kraze paske SDP gen manje. Sorel Hyacinthe, ansyen senatè e Jeremi, yo te ba yo komès avèk Marie Denise Claude. Yo kraze komès wi. Enben jodi a, ou wè depi se kote gen manje, gen zèb, peyi mèt kraze. Se pou sa nou menm, souf nou pa kout, nou menm, nou mèt grangou. E jodi a, sa ta di Moïse sa ka gon kidnapè andan enterye. Men kòman kounye a w santi w kò ou t ap bat ansanm avèk nèg sa yo pou te fè yon chanjman peyi, nou wè ke mesye yo y ale, y ale, epi tou yo fè wout pa yo, ou menm, èske toujou menm gen menm konviksyon an pou chanje sistèm nan oubyen? M ap goumen. Jodi a wè pou sistèm sa, Ariel mèt, si Ariel kapab li mèt arete m. Si Ariel vle li mèt fè tire m. Si Ariel vle fè, Ariel fè sa l vle avè m. Wè pou sistèm sa, ke tonnè kraze m m p ap bay Ariel lege. M fini jodi a. M p ap bay Ariel lege sou tèl fòm. Jodi a, fòk jodi a moun, fòk pa gen, fòk jodi a ou se, lè w se moun, ou se moun dabò. Jodi a manje, yon grenn viza, grangou, grangou nan, grangou pa ka fè w depale. Pou yon grenn viza w pa ka depale. Men ok, ou menm pou kont ou, ki ansanm de batay ke w pral mennen pou kraze sistèm sa? Jodi a pa bliye. Kòm se sa nou t ap di, e sa gen plis pase 4 an, depi lè ansyen prezidan Jovenel te la, paske nou wè e pa sa k ap fèt. Paske prezidan Jovenel mouri, nou te di konsa ke depi Jovenel ale, ap gen manje nan asyèt li, ap gen tout, ap gen kòb, tout sa yo. Men jiska prezan nou pa wè sa, nou wè se lavi chè a, grangou an ap ogmante anndan peyi a. Ban m di w fon frè. Jovenel Moïse 15 goud sou gaz la, nèg yo boule peyi a wi. Ariel triple, li triple, Ariel met doub sou li. Ou pa SDP bat bravo? Jodi a, di SDP, di Martelly. Di Ariel, di Martelly. Jodi a, yo sanwont wi. Se sa le quotidien PHTK k ap fè la. Ou pa menm ti Rika, ti granmoun vòlè Dèlko. Jodi a, l ap defann PHTK, l ap defann Ariel. Defann Ariel se defann PHTK. Men jodi a, e m ap di yo sa jodi a. Depi se moun ki gen souf kout, al nan PHTK. Tout moun ki pa ka tann, al jwenn PHTK. Mwen, m ap rete komisarya sa Montana. E nou k di, si nèg yo panse jodi a, yo ka kraze rèv popilasyon, yo ka kraze peyi a, men nou di yo pi devan, istwa pa jije kriminèl sa yo. E Preudjan menm, kòm nou konnen, akò Montana te kouche kòm prezidan epi tou Steven Benoît kòm premye minis. E kòman sa ap dewoule? Yo di konsa ke n ap enstale le 7 fevriye, men 7 fevriye gentan pase la, kòman pwosesis lan ye la menm? Bon, jodi a pa byen, depi m pa te gen dyalòg, depi m pa te gen negosyasyon, gen pale, gen sa reyinyon k ap fè, e nou kwè, e pen, lòt klas, nou pa di sou fout yo non, bann ti grangou yo, paske yo klè yo di w y ap peri avèk Ariel. Donk, depi maten gen gwo rankont k ap fè, jiska 7 minit gen rankont k ap fè, pou yo jwenn yon solisyon. E m kwè, il fut de tan, dyalòg, dyalòg, men pa bliye, dyalòg, mobilizasyon. Le jou ka veni, ou pral jwenn yon mobilizasyon nan tout kote. Peyi rèd, peyi mò. Paske jodi a, nou p ap kite PHTK vin tounen figi nou la. Sa fè, prezidan, PM nan, ke Fi Jean, Stevenson Benoît, yo nan dyalòg, y ap dyaloge, y ap pale ak tout moun jodi a la, pou yo jwenn yon solisyon, pou yo jwenn yon kondisyon, e pou yo jwenn yon sèl, sèl, sèl rezolisyon, e m kwè jou k ap vini an, peyi a, l ap genyen. Ok, se lakay nou maestro. Mèsi, Fabien se kòdonatè òganizasyon OMJP, se Mouvman dè Jèn Pwogresis. Mèsi.